Men kèk bagay k ap fè w mawozo. Nimewo 1, ou womantize fanm twòp. Ou wè fanm tankou yon prensès ki pa konn fè moun mal, ki merite tout bagay. Non man. Fanm konn bay moun kout ba tou. Fanm konn twonpe gason tou. Fòk toujou met nan tèt ou bagay sa yo ka rive lè w nan relasyon avèk yon fanm. Pa lage tout kò w pou panse ou nan syèl. Non, non. Dezyèm bagay man k ap fè ou mawozo se lè ou pa kwè nan tèt ou. Yo, fò w kwè nan tèt ou, fò w konnen sa ou ka pote etc. Travay sou tèt ou. Twazyèm bagay ka fè w mawozo man, se ke ou met nan tèt ou, si w renmen avèk yon fanm, fò tout tan pou w ap ba l kòb, fò w ba l kòb. Non man. Yon fanm ki panse sa, konnen l pa yon bon fanm. E sitou, ban m di w, se si ou vle bay fanm nan kòb, si ou pa marye avè l, ou pa gen pitit avè l, li pa fiyanse w, like, menm fiyanse a, ou pa oblije ba l kòb. Se si w vle, si w vle ba l kòb, men li pa yon obligasyon, depi ou pa marye avè l, ou pa gen pitit avè l, ou pa oblije ba l kòb. Se si w vle ba l kòb. Katriyèm bagay ka fè w mawozo man, se lè ou kite yon fanm kontwole w. Ou kite yon fanm gen kontwòl sou emosyon w. Yo, videyo sa, s on min dò. Reveye w, brother.